Pa bliye nou menm se Mizou Mete Kle meyè fason pou w sipòte nou pou toujou wè videyo nou yo se abòne epi kite yon like. Pa bliye ajoute videyo sa nan favori tou a chak fwa ke ou wè l. La ke jan ke n ap gade l la jodi a se 12 fevriye jan ke n ap gade l la nou te nan Komal. Pa bliye sa a se Komal 2 a jan tout Ayisyen ap di l la, sa a se Komal 2. E isi a si ke ou pa t gen randevou ou p ap ka pase la nan moman ke m ap pale avèk ou. Yo ouvè yon lòt refijye ki se nan Aucalpa pou al dèyè Sita pou pase la. Lè ke ou pase la, lè w vini nan Komal, m tou. Lè ke ou premye vini nan Komal sa, yo te ba w randevou. Nan fòmilè ke ou pral ranpli a, yo pral poze w kesyon depi kilè ke ou antre nan peyi Meksik. Men ou sipoze mete mwens ke 30 jou. Paske imedyatman ou mete plis ke sa, fò yo p ap ba ou pwotokòl la, y ap fè w fè yon lèt pou bay rezon ki fè w pa t janm pase nan Komal. Malgre ke m te fè videyo sou sa, men Ayisyen yo still ap fè erè sa, yo toujou ap poze menm kesyon an. Ok? Menm lè nou te gen so nan paspò nou, yo p ap wè paspò a. Ok? Pou moun k ap ekri m konsènan bagay Colp Seguro Social. Depi w gentan gen pwotokòl la, epi Komal pral ba w randevou pou Colp la. Depi li gentan, Colp la li gentan kòmsi ba w otorizasyon an, ou gentan genyen l, sa a ke w ap ka fè Seguro Social ki se papye travay la, ok, men w ap gen difikilte pou fè papye SAT la ki se RFC a. Se sèlman li menm w ap gen difikilte pou li. Men nan moman ke m ap pale avèk ou la, si toutfwa ou poko vini aplike pou rezidans pèmanan, mwen konseye w, ou ka toujou vini nan Komal pou vin mande yon entèvyou rezidans pèmanan. Paske nan moman la, anpil Ayisyen ap jwenn chans yo pou yo vini nan entèvyou. Pa bliye se toujou menm pwosesis la, se azil, azil yo toujou di l li ye. Ok, a di si toutfwa ke ou p ap fè azil nan peyi a, ou pa bezwen menm vini paske se sa Komal di. Ok, pa bliye ou ka toujou kontakte nou si ke ou bezwen kèk sèvis tou, nou ka oryante w men kisa pou fè pou genyen yo. Ok, pa bliye nou menm se Mizo Rete Klè sou Instagram, ou ka toujou ekri m jan ke ou vle. Monte sou paj TikTok mwen an, w ap jwenn Instagram mwen. Abòne pou plis enfòmasyon.